Chak sa w santi k ka deranje pèp la, w santi w pa ka jwenn degouden ankò, ou vin mande eskiz. Ti grangou. Ou fè masisi pou grenn kado. Nan TikTok yo pès w pou grenn kado. Ti visye, pa itil. Tout sa w posede bensy se moun TikTok ki fè kèt ki ba ou l. Telefòn nan men w lan moun TikTok ki ba ou l. Ou pran fanm ou pran gason, masisi repare, vye mandyan. Fè m wè w pa mande nan TikTok si w wè w ap viv. Aktyèlman la m an vakans. M ap bwè tafya m, m ap boule lajan. Ou jwenn bous mwen avèk 20 000 dola ameriken ladan l. E sa fè w poko moute vin jape la. Ou jwenn bous mwen ak pèdi avèk 20 000 dola ameriken ladan l, ti visye. Ou menm ankò w di sa. Ou di pyès mwen nan men w. Se paske m pèdi afè m ki fè pyès. Paske mwen m pa konn fwote ak moun Bensy. M se sèl grenn moun ki pa janm drive ak moun Bensy. Lè w ap pale, pale byen. Lè w ap pale, pale byen. Ti visye. Si w pa vin mande lè w pa ka viv, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka, ou pa, ou pa ka, ou pa ka peye kay. Ou pwè kado pa mache ankò, ou pran pòz w al Sendomeng, w al fè foulay, w al antre kò w, hein, w al jwe teyat, pandan w anndan nan yon bagay prizon pa gen kadna. Gen yon bokit anndan, gen yon mòp anndan. Frijidè w anndan. Lè w wè bagay la bra mare nan mouda w, ou poko sot anndan pou 1 ou gentan vin moute TikTok pou vin pale. Pase bòz la pa pase. Ou fimen l nan tout tou nan kò w Bensy. Ou fimen bòz la nan mouda w, ou fimen l nan zozo w, ou fimen l nan de boul grenn ou, ou fimen l nan tou je w, kounye a l pa pase, ou mande anraje. E sa k fè w vin la? W ap mande anraje sou mwen an. E mwen ki te voye w al fè bòz? Bòzè, ti grangou, pa itil. Ou menm ankò ou ouvè dyòl ou. Ou di w gen yon viza 7 an pou Kanada. Si w al Kanada, w ka yon moun nan vi w wi. Lavi w fini wi. Lavi w fini an reta mantal. Lavi w fini. Grenn kado fè w bliye rèv ou yo, san avni. Grenn kado fè w bliye si w se yon moun, si w bezwen valè, si w bezwen respè. Ti mandyan. Ou pa gen valè, se mande w ap mande. Lè w ap mande w pa gen valè nan sosyete a Bensy. Konnen se ti mandyan w ye Bensy. Yes. Konnen se ti mandyan w ye Bensy. M pa konn mande nan TikTok avè w Bensy. Si w pa mande lè w pa ka manje w pa ka bwè. Mandyan. Pase si w se te yon moun ki te gen valè. Pandan w gen viza sa yo t ap chita yon kote, w aprann yon metye paske lavi lavi w an reta. Peyi w fè lavi w an reta. Si se pa t moun TikTok, m garanti w se nan vòlè w t ap ye Ayiti. Paske w renmen bagay twò fasil. Masisi a pa t ap ka ba w ase kòb fò w ta nan vòlè, w t ap nan gang Ayiti. Paske w pa ka jenn gason pou rete sou kont pèp ap mande. Ou t ap nan gang. Aktyèlman la w se yon gang mantal pou sosyete TikTok la nan mande.